dam ke Ayiti ka pwodui pou 10 dènye ane yo la. M ap repete pou nou. Moïse Jean Charles se pi gwo mèt dam ke Ayiti ka pwodui pou 10, 15 dènye ane yo. Moïse Jean Charles se pi gwo mèt dam ke Ayiti ka pwodui pou 10 dènye ane yo la. Mwen menm, si Ayiti vle sekirite, fè l konnen. Depi 27 septanm 23, m te kite Okap Ayisyen. M te kite Milo m antre Okap pou m pran Pòtoprens, aprè pou m vwayaje. Nou tonbe Nikaragwa, kote n fè premyè rankont nou. Aprè sa, nou pase Venezyela. Nou tranzite Tiki, nou pa rete Tiki, e n al bout nan peyi Larisi. Kote te gen yon gwo konferans, yon konferans entènasyonal antre peyi Larisi avèk peyi ki twouve yo nan Amerik Latin nan. E se te yon onè pou yo te envite Moïse Jean Charles. Sa w di m la? Pami 3 lòt lidè politik ki te gen yon envitasyon espesyal. Se pa yon konferans timoun. Nou sonje Lafrik te gen pwoblèm. Peyi Larisi debake nan Lafrik. Jodi a, pwoblèm afriken yo kòmanse rezoud. Ban m pran egzanp, yon peyi tankou peyi Nijè, ki prèske bay mwatye nan bidjè peyi Lafrans, epi peyi Nijè pa janm gen kouran. Peyi Nijè, sitwayen yo leve kanpe. Yo fè yon revolisyon. Nan 3, 4 semèn, tout peyi a gen kouran. Larisi ede yo. Ebyen nou menm, nou fè plizyè rankont, nou rankontre avèk reprezantan peyi Nikaragwa ki te nan peyi Larisi tou. Nou pale sou Ayisyen yo k ap travèse lakay li anpil. Nou pale avèk reprezantan peyi Brezil. Nou pale avèk reprezantan peyi Venezyela. Nou diskite anpil koze. Sepandan, Vladimir Putin di m, mwen menm, si Ayiti vle sekirite, fè l konnen. Ekri l. Si Ayiti vle pwodiksyon nasyonal, fè l konnen. Ekri l. Si Ayiti vle yon lame pwofesyonèl ki gen agwonòm, ki gen enjenyè, ki gen ekonomis, li di fè l konnen. Si Ayiti vle pò, ayewopò, wout, tren, fè l konnen. Si Ayiti vle antre nan pwodiksyon agrikòl, tout fòm pwodiksyon, fè l konnen. Si Ayiti vle gon polis pwofesyonèl, fè l konnen. Si Ayiti vle eksplwate resous natirèl ke l genyen, san yo menm an kontrepati yo pa bezwen ladan l, fè l konnen. E l di, li pa konnen. Se Ayiti ki pou di sa l vle. Si Ayiti vle lekòl pwofesyonèl, si Ayiti vle teknoloji, si Ayiti vle inivèsite nan tout peyi an, fè l konnen. E l di li pa limite tèt li. E l di opsyon pou Ayiti yo, yo pa limite nan tout domèn. Si Ayiti vle voye etidyan lakay li, fè l konnen. Men se nou menm ki pou mande l sa. Yo pa ka vini konsa. M ba yo garanti. Fò m goumen mwen menm avèk pèp ayisyen an pou n demaske responsab sa ki la yo. Se sa k fè, BRICS lan, pèp ayisyen, Ayiti ap antre ladan l.